ap fèmen dosye l. Mike Christian fini pou m fè yon kout istwa, li vin jwenn mwen a 8 mwa daj. Manman l ki se yon trè bòn fanm, Sè Yolette Sury, ki se yon trè bòn fanm, ki goumen anpil depi a 8 mwa li di pastè depi nan 19 men pitit gason mennen ba ou l pa gen papa. Li di tout bagay nèt se ou k papa l, m anbrase l. Li kay manman ni, m anbrase l, m ap ede l. Tout pwoblèm manman genyen avèk li, li vin di m, m rele l, m anbrase l, wi, etsetera. Misye fini etid li, manman pa gen kòb pou voye l nan inivèsite, m ap peye 10, 15 mil dola pa ane inivèsite nan UNICA pou li. Li fini inivèsite li, voye l nan travay, m ap bèse. Gon pwoblèm ta rive genyen, pwoblèm lojistik pou m te ka plis kontwole misye. Manman gen 6 zan lakay mwen. Yo pa anfème kay, yo pa gen anyen, m ap pran swen yo, m ap ankadre. Tout tan manman ap kouri dèyè l, manman di pastè, Mike gon pwoblèm, li pa dwat. Manman toujou di m, m pran sant peche sou Mike. Manman toujou di, m pa renmen mach misye. Mach misye dwòl. Li konn sòti deyò, l antre, manman di sot nan chanm mwen, ou santi, m pran sant ou, vye bagay ki pa bon, movèz odè. E mwen k rele manman pou m di cool. M di mo yo twò fò. Li di papi, li di papi, pitit a e pitit ou l ye. Okontrè m pran otorite, m di e pa pitit ou l ye sèlman, m di se pou mwen l ye. M di m pa dakò pou w ap di l gwo mo sa yo. Anben l di, okontrè m te menm menase manman an pou m te sanksyone l. Pou jan manman an kenbe l, l ap sere l. Menm dènye sentsèn nou fè la, ou sonje m di w chak sentsèn isi a gon moun k ap deyò. Lè l fin pran sentsèn, sè Yolè di, Mike, ou gen kouray w al pran sentsèn vre. E m te di nou, sentsèn pa m yo, yo pa senp. Enben se aprè sentsèn nan, mèkredi maten m leve, m t ap ekri, m t ap prepare konferans lan, m leve bonè sou tab mwen m ap ekri. Pandan m ap ekri, m tande lavwa de Dye di m, Amèl, e kontwole, kontwole kay ou. E li pase kay la an revi avèk telefòn. Epi li di m ap fè w kenbe Mike. M di kisa? Li di rapid wi. Pase kay la an revi avèk telefòn. Bon, pil moun ki lakay mwen la, yo lakay la. M sot nan sèvis jedi swa, rapidman m di tout moun depoze telefòn sou tab mwen anlè a. Depoze telefòn, tout moun depoze telefòn, m kenbe 2 ki nan koken. Nan depoze telefòn nan, premye a, ok, li ok, m avèk yon pakèt espesyalis, teknisyen ki la, k ap kontwole. Dezyèm telefòn nan, li ok, li pa gen kòd. Twazyèm telefòn nan, pa gen kòd, epi y ap kontwole, ok. Katriyèm telefòn nan, se telefòn Mike. Lè n mande Mike ouvri kòd telefòn nan ban nou, li di non, li p ap fè sa. M di Mike, se telefòn nan m di w ouvri kòd la pou nou, pou m wè sa k anndan telefòn nan. Li di non. M di Mike, ou pa wè ki moun ki devan w lan? Li di mwen wi. Bon, kounye a, e pa, kounye a mwen tèt mwen pran van. Byeneme, fò m di w tèt mwen pran van, m pa konn kote m ye. M kouri rele Mèt Revenè rapid, m kouri rele pastè Ose, m di vin jwenn mwen, m angaje. Manman Mike vini, yo di Mike, ou pa wè kiyès ki devan w lan? Mike di non. Li di pastè, ak tout respè m gen pou ou, m p ap ouvri telefòn nan. Pale, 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 pale. Mike pa janm ouvri telefòn ban mwen anojou. M di Mike, anben, w ap pèdi dwa w legliz la, m di w ap pèdi dwa w legliz la, sa pa fè anyen. M di, oh! M di al chèche kat legliz la ban mwen. L ale rapid, li pot kat la ban mwen. San ezitasyon. Tèt. M ba w kesyon ba yo twouble m anpil. E ou konn kisa k sou telefòn misye? Gason ap gason. Gason ap gason. Sètadi ke pandan misye la, misye gentan nan gwoup pederas, nan asosyasyon pederas. Rèd. E m kenbe lòt 3 jèn legliz la ankò nan pwostitisyon. Pwostitisyon rèd. Fi toutouni, lesbyèn, ki sou telefòn yo, y ap trafike. Piske nouvo konvèti yo ye, m pap ni site non yo, epi yo pa la tou. M fèmen dosye yo. Men Mike, se yon manm batize l ye. M kenbe l, tout lidèchip la kenbe l nan pederas, rèd, e misye ap pratike sa. E lè m di w pitit mwen an, m ap manje misye ap vini, m ap met, m ap pran kiyè nan bouch mwen, m ap mete l nan bouch misye. Ou ka konprann sa? Nan tout gason gen nan kay la, se li ki pi alèz avèk mwen. Lè yon moun tande pastè Amel ap ri, ou pa konnen. Tout voum kòb sa m panse m depanse depi katran an. Timoun ki leve la, totalman, li gen 24 an, totalman nan levanjil. Misye lonje, lonje men l bay satan an pou pran l. E se avèk anpil wot teknoloji ke nou ka jwenn kèlke imaj. Apre sa, gwoup la gentan, yo gentan, misye gon gason k ap koze avè l, y ap pale chak 11 è di swa. E se pa, ou wè telefòn misye, gason k ap bo, etsetera. Donk, di m sa w vle. Sa a, li pa ka ret la. Nan bon levanjil, li pa ka ret la. Donk, an kèlke sòt, li te lakay mwen, li pa lakay mwen ankò, kounye a l al fè manman an toujou lakay mwen, paske manman an pa gen pwoblèm, manman an viv tout bagay. Fò m di w, se yon madanm tou ki p ap viv pou lontan, paske kou a tèlman fò pou li. Fò m di w, mwen menm pèsonèlman, se avèk di kouraj m ap pale. Kòm Bondye ban m kouraj, men bagay m te ka di w, m pa ka pale. E kòmsi Merlo premye pitit gason byolojik mwen m ta kenbe nan yon bagay konsa. M di w kòmsi wi. Premye pitit gason byolojik mwen pou jan nou alèz. Bon, de tout fason, m mete tout moun okouran, Mike, m livre l bay Jezikri ki se souveren bèje, m livre l bay tou avèk pil demon l ranmase, li bezwen fè plezi. Lavi l lanmò l pa enterese m. M gon wout mwen m ap fè, pran sa mwen. Sa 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 sa. M gon wout m ap fè. M gen anpil konferans m ap preche pou m ouvri zye moun ki vle. Zye w pa oblije ouvri.